pa konn feblès mwen, m travay, m travay, m travay, m travay, m toujou ap travay. Moun mèt ap pale, mwen m just gen sa pou m gen m fè a, m fè l, m ap travay. E lòt kalite m gen lakay mwen, moun ki bò kote mwen toujou bay lòt moun chans. Paske gon bagay moun pa konprann nan lavi. Lè w lonje men ba yon moun, ou pa lonje men w pou enterè, pou w jwenn yon bagay an retou nan men moun nan. Paske lavi dwòl, gen anpil bagay anpil atis pa janm konn ki pa gen lakay yo. Anpil atis pa gen sa lakay yo. Jodi a w gen dwa se ou k ap pete planèt la. Men gon grenn bagay pou kite menn. Lè w ap desann, fò tout moun toujou ka ba w lanmen. Fò w lonje men ba yo, yo ka lonje men ba w. Paske gen anpil atis menn, yo moute, men ou wè lè y ap desann, y ap lonje men bay moun, moun kwaze ponyèt yo ap gade. Pouse w pou moute. Men lè w rive ou pa ka imilye moun ki t ap pouse w pou moute a. Ou konprann? Mwen menm, m toujou rete, m toujou rete moun mwen ye a. Mwen toujou nan lari chak jou. E m se yon nèg ki toujou nan lari. E moun still toujou anvi wè m. Paske se konpòtman moun a moun nan ki te pi enpòtan lakay mwen. Ke m konnen m te leve nan yon zòn, se la m grandi. Mwen respekte tout moun ki sòti nan zòn nan. Mwen respekte tout nèg ki te grandi avè m. Dayè mwen menm m pa gen nouvo zanmi. Tout nèg ki te zanmi m depi lontan, depi yon nèg vin nan baz mwen, w ap wè se yo ki zanmi m. Sèl jan m gen yon nouvo zanmi, se zanmi m nan baz mwen ki vin avèk yon zanmi l nan baz la, alèz. Men apre sa, mwen menm ou p ap janm wè kòmsi tankou kèt. Se bagay moun pa janm ka konprann lakay yo, misye pa janm gen nouvo zanmi, paske se nèg ki te leve ansanm avè m yo, moun ki te leve ansanm avè m yo, yo toujou zanmi m. Se pa gen pwoblèm m gen pwoblèm avèk lòt moun non, men sa vle di lè w grandi a yon klik, yon ti klik, li pi bon pou ou. Sou sa. Nan mizik, tankou nèg la atis se lè yo ap pèfòme. Non, se pa sa l ye. Premyèman, kisa m fè se rap kreyòl. Ok. Ou wè kesyon moun ap di, moun pa fè kòb nan rap kreyòl. Yè swa m t ap tande nèg Rap State, e nan tout emisyon m fè deja yo, kote m te pran Kadilak, te pran Black Boy. Ok, m te pran Black Boy, ou tande m an reta. So, m te pran anpil nèg. E men premye emisyon m te fè kote ke m t ap pale, m te site non w. Ou la? M la wi. Non Tony Mix, m te site non Wendyy. M di yon nèg pa vin bay tèt nou manti. Rap kreyòl pa ka bay milyon, tankou lè n ap pale de Jay-Z, lè n ap pale de Philly Saint, yon seri de lòt moun. But, nan reyalite pa nou an atè a la, Gen nèg k ap viv de rap kreyòl. Gen nèg k ap viv de mizik ayisyèn. M te pran egzanp, m te di Izolan, m te di Tony Mix, m te di Roody Roodboy, m te di Wendyy. Nou se nèg ki s on imaj ki ka fè chak moun kwè ke nan rap kreyòl ou ka reyalize anpil bagay. Tankou mwen menm. Ok, yon nèg te konn ap viv yon kote, yon ti chanm kay, a de oubyen a blòdè, nenpòt mòd de vi. Men, Izolan gen eksperyans pa l tou. Izolan gen ti tan l kote ke bagay yo pa t bon pou li. Men jodi a se si ke kote Izolan ap dòmi an la oubyen kote Izolan kouche pou l fè live lan la, se petèt se ka lakay pa l ke l bati. Ou la? Ok. So, e lajan ke w posede, Machin ke w posede, viziblite ke w genyen, sponsò ke w genyen, se rap kreyòl ki ba ou l, paske si w te rete, ou pa t kreye anyen, ou te just rete, ah monchè mwen m nan babetchouz la la, nenpòt, kòm tankou nenpòt moun, ou pa t ap ka jodi a gen kay ou pou w abite, ou pa t ap ka gen biznis pa w, ou pa t ap ka gen moun k ap travay avè w, paske m sonje yon lè w t ap pale, m swiv ou kote ke w di w se yon aktyonè nan paryaj pa m, ou pa t ap ka yon aksyonè, ou te di ke. Mwen pa aksepte l, gen de nèg m konnen ki reyalize vi yo, ki kreye yon seri de bagay pa rapò avèk rap kreyòl. Bon, se sa m ta pral di, men w gentan detaye anpil bagay. Lè nèg la di, se yon atis ki te di l nan yon entèvyou, li di a, pa gen atis ki fè kòb nan rap kreyòl. Men gon bagay moun nan pa konprann. Tande, mizik lan li ba w pou vann tèt ou, sa vle di w vann imaj ou. Sa vle di w vin gon imaj, se ou k konn kijan w pral vann li. So, avan mwen menm m te dezòd, m te konn goumen tout tan, m te renmen goumen. Ou konprann sa m di w, gen de derespektan moun fè m kounya. Lontan m pa t ap pran l nan men pèsòn moun, ke m mouri m al anba tè. Lontan m pa t ap pran l, gen de derespektan yon nèg fè m kounya, m ri, m fèmen je m. Ou konprann? Menm lontan, gen de derespektan yon nèg fè m, m di chat, m sonje bon tan m. Ou konprann sa m vle di w lan? But, men, sa rele ou vle yon lòt moun, w ap vann yon imaj. Premyeman, Ok, m vin rele Izolan. Sa k fè m rele Izolan? Se mizik, se nan rap kreyòl ki ban m non Izolan. M vin gen Izolan nan rap kreyòl. Anben, lè m vin gen Izolan nan rap kreyòl, m wè tout moun ap di Izolan, Izolan. Kisa m fè? Premye bagay, lè m te fè mizik, m anvi pran bal menm. Anpil kritik, anpil moun t ap joure m. Men anpil moun pa t janm konnen. Mwen te fè mizik, m anvi pran bal. Depi nan stidyo m ap fè mizik lan, kot MX la. Premye sa m di MX, m di MX, wè m pral fè yon mizik la, m pral fè tout moun pale de mwen demen. Non, m pral fè moun yo konnen m pou bon. Kòm se mizik anvi pran bal, yo pral tande bal, yo pral chet, yo bezwen konn ki nèg nèg sa ye. Anben lè yo fin konnen m, y ap konnen kiyès mwen ye. So m fè mizik la vre. Depi nan stidyo mizik lan fè bri. Epi moun ap di, oh, tande yon nèg, yon atis ki rele Izolan, di l anvi pran bal, l anvi pran bal. Tout moun bezwen konnen kiyès m anvi pran bal, m anvi pran bal. Epi chak moun mwen rankontre, chak moun ki vi pre m, chak moun ki pale avè m, yo di gèt. Men ou di yon jan de mizik sa w fè a, li pa sanble w. Se pa pawòl sa ou genyen, se pa diskou sa ou genyen, se pa konpòtman sa ou genyen. Men, mwen m toujou esplike moun sa, m fè mizik, m p ap pran nenpòt prezidan. Konbyen moun ou wè janm ki di, oh, m felisite misye pou mizik sa, bèl bagay, sesi se lòt, bon, tradisyon ale. W ap jwenn kèk moun ki felisite w. Men gran piblik la an jeneral, mizik sa pa mizik pa l. Li di, yo, shit. But se. Bagay la kisa l ye se pale de mwen mal, pale de mwen byen, se ke w pale de mwen kanmenm. Bon, donk, pale de byen an, non, mwen, paske m gentan konnen m nan bò byen an. Wè, pa gen yon moun di byen de mwen Franco, kòmsi m pral fyè, paske m konn kiyès mwen ye. Men lè moun nan di mal de mwen, tankou m di ok, so, m santi gon bagay, m vin gon grif pou tout, ke tout moun, lè moun ap pale de mwen pou m fè l plis rayi tèt li, kankou l ap pale mwen mal, epi mwen m ap fè sa k byen. Pale mal, m ap fè sa k byen. Ou konprann sa m di w, se sa k pi enpòtan. Men gen de moun ki aji mal pou mal, lè w pale. Sa m vle di w la, mwen menm, m toujou di gèt, m vin konn limit mwen. Yon konsè, m rive nan konsè a, kiyès ki t ap jwe? M kwè Kerry James k ap jwe, m al gade ansanm a Djeblik. Lè m rive, m di che, poukisa misye pa janm di DJ jwe tèl bagay? Paske m wè se lage, se lage. Epi misye gon, paske se pa DJ a k kontwole pou li. Li gon jan pandan l ap pale a moun yo, l tou kontwole kilè lòt mizik lan pral monte. Epi m di yon nèg sa, nèg la di, misye fè pwogramasyon jan l jwe. M di vre? Enben pa gen pwoblèm. M rive tou Ayiti, m fè pwogramasyon m nòmal, lè m al jwe sou stage, epi, a, tout moun ap voye je, yo di kèt, gon bagay k ap fèt la, kijan misye fè jwe konsa, pwogramasyon, pwogramasyon. Epi tout moun fè pwogramasyon. M vini ankò nan rap kreyòl, m vin a klan m. Tankou m vini, m di Zo Blood. M vin a Zo Blood. Ou konprann sa, ou konprann sa m ap di w lan? Menm kote a tou, ou wè se la tou, tout nèg ap di, ok, yo vin a tèl bagay. Trè byen. Men, jodi a, se pa tankou ou wè menm moun sa ki wè ke w ap fè yon travay avè w, tankou Franco Love wè m ap fè yon travay, epi pou l di gèt. Misye pa anyen nan rap kreyòl, misye pa fè anyen, se mwen ki sesi, se mwen ki sela, se mwen ki se lòt bò. Ou konprann sa m vle di w la? Moun nan ap di, pandansetan, ke pou l te ka kolabore ansanm avè w, pou l fè tèl bagay. Mwen menm, ki pwoblèm sa m pral genyen Franco Love fè yon hit? Sa p ap ban m pwoblèm Franco Love fè yon hit. Paske lè Franco Love fè yon hit, se yon hit rap kreyòl li ye. M gen dwa pa pral pwomot mizik Franco Love la, men lè l fè hit lan, li bon pou mwen. Paske si y ap fè, si Franco Love pa gen hit, Izolan pa gen hit, plizyè lòt atis pa gen hit, Wendyy pa gen hit, Fantom pa, whatever atis lan pa gen hit, kòman nou pral fè yon festival rap kreyòl? Kòman nou pral fè yon pwogram pou mete rap kreyòl? Game nan bese totalman. Sa vle di, se sa nèg la pa konprann. Mwen m ap gade nan konpa, lè atis konpa yo fè yon mizik ki bon, tout lòt atis konpa yo benefisye de li wi. Paske menm pwomotè ki pral fè festival la, li konnen l gen 2 atis ki gen yon mizik mechan k ap mache, sa ap fè moun vini. Lòt bagay ki gen ankò nan game nan, ou pa janm wè kote yon gwoup rap kreyòl ap jwe pou nèg la mennen madanm ni, li mennen pitit li, oubyen li mennen fanmi l, li mennen sè l. Sa vle di li krapyalize game nan. Men kou l tande gen yon bal k ap fèt Taraz, Manchiz, li debake fre pou tout kòb li, li vin ak tout fanmi l byen klin, fè boutèy, fè sesi. Non! Men, sa ou ladan l lan, se ou menm ki pou ba l valè. Ou konn sa m ap di w la? M konn ap fè pwogram rap kreyòl Franco Love depi nan baryè ou gen yon boutèy. Depi w pa gen yon boutèy, w ap santi w malalèz. Paske ou wè tout moun gen tab yo, tout moun fè yon boutèy. Sa vle di m fè yon pwogram pwòp pou tout moun vini. Nou pa ka pran game n ap fè a nou grapyalize l, epi pou nou panse nou menm lè yo pran w vin jwe, moun pral vin ladan l. Non, Ou mèt kontinye pale, but m ap chanje pozisyon. Ou mèt kontinye pale, m ap chanje pozisyon. Ou wè zòn 2013, 2014, 2015, patnè, men menm Izolan menm, m fè anpil kòb nan rap kreyòl, nan lè sa yo. M fè anpil kòb. Paske kijan? 2013 avèk 2014. E lè sa, apre eleksyon, Fèmen bouch fin mande anraje nan lari an. Albòm Fèmen bouch lan. Ok? M se yon nèg ki te konn jwe, ou la, m konn jwe 2000 dola nan lè sa yo. M ap jwe 2000 dola. E jiskaprezan, m pa janm moute pri, m pa janm desann pri. M gen bon sèl pri. M ap jwe 2000 dola nan epòk 2013, 2014. Mesye, m te konn jwe vandredi, samdi, dimanch. E gen de lè nan semèn, lè nan lekòl, m konn jwe aktivite. E gen de lè, lè yo pran vakans karèm, mwen jwe tout lè sa yo. Fò yon moun fè yon kalkil pou di, oke, yon nèg ki jwe 2000 dola, li jwe vandredi, samdi, dimanch, e dèfwa nan wikenn sa yo, konn gen 2 pwogram, gen de lè gen 2 pwogram ki konn tonbe nan jou an. Pou l fè yon ti kalkil byen rapid nan yon mwa, konbyen kòb nèg sa fè? Si nèg sa, li menm, li di l ap jere vi l, li konn kijan pou l fè depans li, pou l jere bak li demen, w ap byen konprann byen rapid, nèg sa gon nivo l ka ye. Ou konprann sa m ap di w la? Paske gen anpil nèg ki panse yo jwe yon pwogram 2000 dola jodi an, epi yo kraze 2000 dola. Y al fete, y al bwè byè, sa k fimen bòz, sa k al nan klèb, voye kòb sou fanm. Non. Ou konn sa m ap di w? Lè w konn kote w sòti, ou konn ki kote w vle rive, se ou menm ki pou di, oke, mwen fè 6000 dola pou yon wikenn, 6000 dola ameriken, nan tout peyi dimond 6000 dola ameriken, 6000 dola li ye. Oke, konbyen m ap depanse ladan l pandan semèn nan? Èske m ap retire 1000 dola m sere pou pandan yon wikenn, epi m di m sere 5000 dola? Ou konprann? Se sa anpil moun pa konprann. Se sa anpil moun, se sa anpil moun pa gen. Lè moun di rap kreyòl pa gen kòb, mwen ri. Ou konprann sa m ap di w lan? Dayè ankò, m se yon nèg ki gen anpil sponsò. Ou konprann sa m vle di w lan? So, kisa k fè m gen sponsò? Sponsò yo, m pa nan gason. Ou konprann? Se pa pou bèl vizaj sponsò yo renmen m. Sponsò a, li tcheke m paske li wè Izolan gon kantite moun ki ap mache dèyè l. Li ta renmen moun sa yo swiv li. Enben, pou sponsò a vin jwenn ou, fòk ou menm ou gon bagay byen ou vann. Ou konprann sa m ap di w lan? Li konnen men kijan w jere piblik ou, men kijan w.